sou zepòl mwen. Èske w wè kounye a? Mwen ka wè Jezi. Yon nonm te soti pou l al simen grenn. Pandan l t ap simen grenn yo, kèk grenn tonbe bò chemen an, pye pile yo. E zwazo nan syèl la te manje yo. Yon pati tonbe nan wòch yo. E lè yo te leve, yo te seche, paske yo pa t jwenn frechè. Yon pati te tonbe nan pikan yo. Pikan yo te grandi ak yo, e toufe yo. Lòt grenn yo te tonbe nan bon tè a. Grenn yo te leve e donnen. Chak grenn bay 100 grenn. Mèt nou, poukisa ou toujou pale an parabòl lè foul la la a? Bondye fè nou favè, li fè nou konnen sekrè wayòm li an. Men pou lòt moun yo, li pale an parabòl, konsa yo gade, yo pa wè. Yo koute, men yo pa konprann. Men sa pawòl la vle di. Grenn nan, se pawòl Bondye. Grenn ki tonbe bò chemen an, se moun ki tande pawòl la. Men Satan vini, li rache pawòl la nan kè yo pou yo pa rive kwè, epitou, pou yo pa sove. Grenn ki tonbe nan tè wòch la, se moun ki tande pawòl la e ki resevwa y ak kè kontan. Men yo pa gen rasin. Yo pa rive kwè pou lontan. Lè zeprèv lavi tonbe sou yo, yo vire do yo. Grenn ki tonbe nan pikan yo, se moun ki tande pawòl la. Men yo kite traka, richès ak pwoblèm lavi sa a toufe yo. Fwi yo pa janm rive rèk. Grenn ki tonbe nan bon tè a, se moun ki tande pawòl la, k obeyi l, ki kenbe l e suiv li ak bon kè. Yo kenbe fèm jiskaske yo bay fwi. Pèsonn pa mete yon lanp anba yon mamit, oubyen pou mete l anba yon kabann, men li mete l sou yon etajè. Konsa, nenpòt moun k ap antre ka wè limyè a. Nanpwen anyen ki kache ki p ap devwale. Nanpwen yon sekrè ki kache ki p ap parèt toutaklè. Fè atansyon ak sa w ap tande, paske moun ki gen deja, y a ba li plis. Men moun ki pa genyen, y a wete nan men l menm ti sa li kwè l te genyen an. Mèt, men manman w ak frè w yo deyò a, yo ta renmen wè w. Manman m ak frè m, se moun ki koute pawòl Bondye e ki obeyi l.